ki nan antouraj mwen m fè nou konfyans. Kounya la ou pran l paske ou konnen m Poukisa w ap kriye a la? Non, gen de bagay ou pa sipoze fè, men pa paske m alèz, se kounya paske m t ap di nou m gen bagay m poko achte pou lekòl pitit mwen. Kounya ou oblije pou ap di m pou m al nan travay sesi, pou m al nan travay, pou m ap fè foto ak kilòt koulè sesi, foto ak kilòt koulè sela. Mwen te nan travay la, kounya la m vin gen kliyantèl pa m. Kounya Malia sa se ou menm. Malia di moun nan kenbe apresyasyon nan nan mouda l m pa bezwen l. Non pa fè m sa m pa renmen l. M pa renmn non m pa renmn. E si moun nan aprè sa lap vin Ayiti l bezwen pase yon semèn. Non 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 pa fè sa. E si w vle fè sèks wi. E si w vle. Li jis bezwen moun pou pale ansanm avè l, al benyen nan pisin ansanm avèk li. Poukisa w pa pale avè l? Poukisa ou wè. Paske se kliyan m li ye. Enben ki li kliyan w? Ke l ret kliyan w Mali Malia kòman sa w ap fè m konprann la? M ap ba w pousantaj wi. Pousantaj nan kisa? Kenbe pousantaj yo nan mouda sa pou fè l. 3000 dola wi Carine. Pas fè l fè bouch ou menm. Apa nan men papa. Ou imajine w ki gon pitit, wè dan w ap griyen, gon pitit kounye a m pral antre tèt mwen nan salte sa yo demen si Dye ve, pa gen anyen k fèt ki pa gen achiv non Malia. Tonnè boule m prefere ret grangou, m manje diri blanch, m manje patata po jan m konn tande moun yo konn ap di la. Gen de salte, gen de salopri m p ap rantre tèt mwen ladan. Si ou menm ou chwazi w rantre tèt ou ladan, m p ap kritike w paske chak moun gen rezon pa yo. Chak moun ki fè yon bagay yo gen rezon pa yo k fè yo fè yo men mwen menm. Pou yo ka di w gen dinite? Silvouplè. Pou yo ka di w gen dinite? Sa se si yon moun vle. Sa vle di m M pa mande pou moun di anyen pou mwen. Epi m konnen w gen lang, w al rele moun yo anndan w atè konsa men sa m te di w. M pa kwè. M pa kwè sa w di a ou konnen. M pa kwè pami tout moun ou konnen gen lang long yo, m pa kwè e mwen Bagay fanm a fanm. Sa vle di si w jwenn yon moun k ap ba w yon ti kòb, jis pase yon semèn ansanm avèk li, pou tankou pou bal pou dolote l, pou byen ou fè l santi l moun, sa son pwoblèm? Sa gentan retire nan dinite w pou sa? Kiyès y ap konnen? Moun nan pa ka fè tèt li santi l moun pou kont li? E moun li bezwen pou fè l.